Mwen di pa pran pil kleren pou pa sou, pou si w pa ka vole, pou pa gen pwoblèm, paske se lè ou pou bwè. Pa pran kleren paske ou pral vole. Lè pou bwè, w ap bwè. Tout sa m di yo dakò. Mwen chwazi gason ki pou bouwo chapèl la. Li wè ou se bouwo. Li gen dwa jijman, dwa jije, dwa touye, dwa pike, dwa libere. Pran gason ankò pou mizisyen chanpwèl la. Pou se djòb yo, ou pa ka pa fè m pa peye yon goud non. Se djòb m ap ba yo. Pran gason pou mete lans, pou lanse m lak lans. Bon, pran gason pou mete flach, pou flache m lak flach. Bon gason pou kenbe pèlen, pou tann pou kenbe nan pèlen. Bon gason pou jayi dlo pou voye sou kò moun nan mò. M di, e ou menm ki gen flach la kounye a. Nou gen yon gwoup moun sou latè ki ènmi nou sou latè. Si w ta wè youn nan moun sa yo lannuit, ou ta flache ak flach sa, flach sa gate, ou responsab pou peche sa. Lè w nan levanjil ou asire wi. Moun ki pè dyab se moun ki pa gen Bondye nan vi yo wi. Wè depi w gen Bondye ou pa bezwen pè. Sa pou ye a se sa wap ye. Kote pou w se la pou w rive paske Bondye gran, Bondye ap pase ansanm avèk ou. Ban mwen retounen, m pa pral nan mesaj la kounya, ban mwen retounen. Mwen di e ou menm ki gen lans lan, pridan ak lans mwen an. Lè w ap lanse lans lan, pridan avèk bann pwotestan sa yo. M di pridan avèk moun ki pwotestan yo k ap priye bò wout yo. Pridan avèk kote gen chen mechan pou pa fè bri, chen sa yo konn fè konn fè moun tounen espri, fè yo transfòme an chen, sa rele gad pòt. Pou al konvenk lòt chen sa, oubyen mode sou chen sa, oubyen fè chen sa dòmi, pou l dòmi pou l pase, men moun ki kretyen an tou, pou nou chante yon fason, pou pase yon fason diferan bò lakay li, pou n gen kontwòl moun ki kretyen yo. Mwen di ankò, fi yo kounye a, m chwazi pou fi, pou kòm rèn chanpwèl la. Moun ki rèn nan nan chanpwèl la, nou ga gon rad ki pi laj ke rad maryaj pou l vole. Nou bay rad sa e nou mete l an misik. Li ka blayi moun ak rad la, li ka vole ak rad la, fè sa l vle fè. Pou dezyèm ou twazyèm rèn, m ba yo dwa jije, m ba yo dwa pou yo kondane, m ba yo dwa pou yo libere. M tounen nan gason ankò. Bon gason ki pou touye, ki pou kòche. Li pa kabrit non, li pa poul. Bon gason ki pou pran tan avèk fi, ki pou grate pye pran pit plim, cheve. Ay djòb mwen ba yo. Yo dakò pran l. Gen moun ki pa vle travay pou Bondye. Gen moun ki pa renmen travay pou Senyè a. Konbyen moun la ki renmen Bondye la? Mwen pran yo, mwen di sa se djòb mwen ban nou. E si nou pa fè l, n ap mouri, n ap peye amann. Mwen di nou pran yon gason, nou chwazi yon fi. Gon sèkèy m pral konpoze rele sèkèy Madolè. Pou l ap danse san kenbe pou l vole ansanm avè l. Si l ap kouri, fò l pran sèkèy la sou tèt li, fò l vole ansanm avè l. E si sèkèy la tonbe, l ap mouri tou. Alò, w ap pase, ki don sèkèy la tonbe sou tèt ou? Lè w nan Bondye w lib. Lè w nan Bondye w alèz. Sèkèy Madolè sa a, fò l ap danse pou l ap danse avè l, se pa vole vole avè l. Epi mwen retounen ankò nan fi yo, pran fi ki pou fè manje, epi epis, yo dakò. Epi mwen retounen mwen al yon kay, men sa se kay jijman. Tout moun k ap al manje, k ap al bwè, fò w bay moun. Sa se kay jijman. M ap pran yon dat ki bon pou ou, w ap siyen angajman. Lè w fini, kounye a dakò pou angajman. Sa ka pran 17 jou, sa ka pran 21 jou, sa ka pran 33 jou, w ap pran jou, paske lè sa m retounen kòm bloke, n ap pran yon tab pou mwen, tab sa yo gen plizyè brason ladan. Men brason sa yo, depi w bwè nan brason sa yo, w ap bay san. Moun yo vin jwenn mwen wi. M pa t rele yo. Yo vin jwenn mwen chanpwèl. Se nan Bondye gen lavi. Nan Bondye bagay la bon. Gon kote w ale w ap soufri anpil. Gon kote w antre w ap mal pou soti. Gon kote w antre w ap kriye anpil. Men lè w antre nan Bondye menm si w ap soufri w ap rive kanmenm.